M anfòm wi. Se pa m ap rele w pa reponn. Non, men sa la rete m pa renmen bay moun lari konsa. M ap sonje m te wè w, e pa sou fèm nou te jwe djè a? Oh, mezanmi, depi maten Sayou rele m, li di m vin tann li la. Li mete m kanpe la, li pa janm vini. M pa konprann sa Sayou fè m la. M rele l, m pa jwenn li. M an se fèmen l fèmen telefòn li. Oh Bondye, kisa m pral fè la? Timoun nan mete m kanpe yon kote e m pa menm konn byen konn zòn nan menm. Ah monchè Sayou pa ta fè m. Oh! Si yo t ale sa yo pa t ap rive. M pral ale la. Tann dat sa Sayou mete m kanpe la. E l fè m kite lakay mwen. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? M anfòm, mwen byen, sa va. M ka fè kanpe bò kote la silvouplè? Non. Sa k fè sa? Enposib, ou pa ka pale. Non, paske m yon bèl ti pitit ou ye, m ta anvi kanpe bò kote la. Se vre? Non. M ale pou si frè m nan vin la pou l vin kanpe bò kote l la. M panse e pa yon bagay ki mal. Non. Ou la jalou anpil? Anpil, anpil. Li konnen kote yon zanmi m mwen vini, kounye a pou l wè m kanpe avè w. Non men, e zanmi m w ap tann. Non. M pa kwè si m kanpe bò kote w sa. M pa raple m ki lè non, paske. Men m sonje se ou, e pa ou menm ki t ap mande a? Wi, m t ap mande. Ou pa raple w lè w t ap siye machin nan? Wi, m te. Lè w te wè Lydia chita lè w te vin kote nou an? Wi, m sonje, m sonje tout bagay sa yo. Men sa w chita la ap fè la? Non, men e la m toujou dòmi, toujou bagay sa yo. Men lè m dòmi la, m pa konn bat pou mèt kay la vin jwenn mwen devan pòt la, paske pou l pa voye dlo sou mwen. Ou pa gen kote pou dòmi? Non, m pa gen kote pou m dòmi non, men bon fò la te voye dlo sou mwen poutèt ou menm kounya la ou vin kanpe devan m nan poukisa? Men frè m nan pa la, li pa fè w anyen. Non, mwen e si, ok, e si kounya fò la t ap swiv ou kounya la li te vin jwenn ou ankò w k ap pale Non, e mwen sèlman ki sòti pou kont mwen. M pa, m pa, m pa, m pè, m pa, m pa, m pa. Ou pa bezwen pè, poukisa w pè la? Non, fò m pè paske pou si fò la vin jwenn mwen la, bon pou li ka menm koupe tèt mwen menm paske premye fwa li te souke m. Ebyen m wi men mwen. Kot mèt kay la, li pa wè si w chita la? Non, l pa. Nèg nan di li kot sa yo m ap vini. M pa ka kite kanpe. Wi. Men m renmen fason an. Wi. Mèsi. Anben ok m pral ale wi. M ap kite w. Anben pwochèn fwa. Dakò. Dakò. Ah non, m pa konn si l gentan leve oswa si l poko leve. Paske mwen m toujou bat pou l pa jwenn mwen anndan avan. Ou pa gen fanmi? Non, m pa, si m te gen fanmi, m pa ta pran. M ka gen fanmi men m pa konnen l. Ok, kot manman w? Manman m mouri, papa m mouri. Ou pa t gen moun ou te leve menm? Non, m te leve avèk yon granmoun, granmoun nan e te di e grann mwen li ye, li mouri, m vin pa. Ok. M vin nan mache nan lari a. M wè lari a pi bon pou mwen. M al mache nan lari a. Sa k pran m nan lari a pa pou jounen m konn ap fè nenpòt 200 konbyen goud. Kòmsi w pa mande yon moun kèk kote pou dòmi? Non, men moun yo wè m sal. Yo, fason m ye a, moun yo wè m sal. Yo p ap janm ban m yon sèl. Yo p ap janm, yon sèl patwon m gen, patwon an di l ap achte rad kite pou mwen. Men li te ban m non an, li di l rele Bladi konsa. Ou poko wè l? M poko wè l non, men li di l ap achte rad pou mwen. Epi ou pa prese, ou kanpe la. Non, malgre m prese, m sonje m te raple m, m te wè w, m te gen dwa kanpe. Jis pou m konn sa w kanpe. Non, m pa gen anyen. Kèt men, ou wè m poze m la? E ti vakabon an m ap tann la menn, 12 mil dola m nan men nèg la e pa tann dat. M ba nèg la jan yo bay mwen, m tande l pran kòb la l met lakay li, e m pa janm kwaze l depi lè a. Fò m tann misye pou l ban m kòb la, e la pou l pase pou l al lakay li, fò m jwenn kòb la jodi an. Yo, vin pale w, ey, ou pa bezwen ale, vin pale w monchè, vin pale w. Sa k genyen menm? Non, m p ap pran lamen nan men w non menn. Yo, jodi a, e, pa di m anyen, pa di m anyen. E Kòm kite w, m t ap wè w ankò. Anben ok, si Bondye vle. Kòman, ou poko ap mouri? Non, non, m gen dwa lan lari a la, yon machin pase l pran m. Bon, m pa gen kote pou m dòmi. Pa di sa konsa, ou poko M gen dwa ap kouche devan la, yon chen manje m. Bon, m pa gen. Li ka mòde w, men l p ap manje w. Non, kanmenm l ap manje m pou l jwenn mwen kouche la, epi men bagay sou mwen m pa. Anben, nan, nan, bon, ok. Anben, ok, m ale, m al kwaze ankò. Wi, m prale nan lari a la, m wè si m a jwenn yon di la. Yo, e kòb man li ye, rasta? Tande m, bòs la. Tande w kisa? Pa manyen m, zanmi. M rakonte w, bòs la. M pa dòmi lakay la non, bòs la. Ou pa dòmi lakay ou, kote w dòmi? Nan lari wi, bòs la. Nan lari ou dòmi. Wi, bòs la. Baz, m p ap vin pran, m p ap vin pran sa nan men w. M p ap vin pran sa nan men w. Bòs la, ok. M ap, ok. M deside m ap ba w kòb la lendi. Baz, non. Ou p ap deplase la san w pa ban m kòb mwen. Ou mèt kwè m, bòs la, m ap ba w kòb la lendi paske m pa dòmi lakay mwen non, bòs la. Ou pa dòmi lakay ou, e pa tann dat. Wè si m te dòmi lakay mwen, kòb sa a m t ap gentan ba ou l depi lè ou te mande m li an. E paske Ou gentan konnen, ou gentan konnen ou gon kòb pou ban mwen, ou t ap annik just fon kout pye lakay ou pran kòb mwen pou t ban mwen menm. Ebyen ok bòs la, lendi, m ap pot kòb la pou ou. Si w wè m. Sa w di la, apa w di si m wè w? M di, non, m di m pral wè w. Ou pral, non papa. Wi, m pral wè w, bòs la. Bon, wè, m tande w di si m wè w, ou p ap deplase la pou w pa ban m kòb la. M pa ta ka di yon bagay konsa, bòs la. Ban m kanpe la m wè kote m wè li la, m pa konn kote l ap sòti. Ban m kanpe la m wè si l ap vini. Anben pa gen pwoblèm. M te bay ranje machin mwen la m ap tann ou frè m. Ebyen ok bòs la m ap pot bagay la pou ou lendi. Non m pa bezwen lamen nan men w non frè m e kòb mwen m konnen la m pa jwe devan kòb mwen menn. Ebyen ok bòs la. Ebyen e sa l ye frè m m lage menn. Ok. Kot bòs la manke kenbe m la mesye oh m gen m kase mesye men lendi m ap pot kòb la pou li kenenpòt jan wi ap gade pou mwen. New Love. Oh, sista cheri. Oh, kòman w ye cheri? Depi talè a m kanpe la pou m wè kote w ap sòti. Ki bò w te ye la? Ou konnen m te lakay la. Ou konnen m ap sòti menm cheri a. M anfòm wi. M pa janm wè w pitit, m pa janm tande w. Sa te dwe ye? Ou konnen m la, m pa pran lari. Oh, tèt chaje. Kòman moun yo ye? Yo anfòm. Mesye, m al kay bòs la menn, l ap mande m pou Jan Robè m pa ka wè misye menn. Jodi an fò m ta kwaze a misye. Si m pa kwaze avè l li p ap bon. Pase bòs la bezwen nou, li pral gen travay menn. Kèt menn. Ah. Yo Kikin! Oh! Ou menm, ey, sa w gen renmen nou kon. Anfòm wi, e moun pa w yo? Yo trè byen cheri. Vin non, vin kanpe la pitit. M pa janm tande w menm. M la, m la fè. Kòman mennaj ou ye menm? Ou pa gen mennaj kounya pitit? Ou se zanmi m ou ye, m te di w sa. M gen moun k ap koze avè m. E m te di w kiyès m renmen pami moun k ap koze avè m. M poko deside m renmen avè l. Oh tèt chaje, ebyen m byen bezwen yon bagay m gen pou m esplike avè w pitit. Se vre pitit? Wi. Sa l ye la? Donk ou konnen, yon moun, yon frè m genyen k ap pale m de ou. M ap pale l de ou, donk li renmen w. Frè w la renmen m? Wi. Sa di m nan, poutan mwen m pa renmen frè w la non. M ta vle w sè m, ou konn sa m vle, moun yo tout sa m nan. Non konsa menm. Ah mwen, m te tou sou wout la menn. Ou menm, sa k pase menm? Ah ou konnen nèg ap boloze, pandan m ap desann sou wout la la menn, m kwaze yon ti demwazèl menn, p ap ba w manti, l nan sans mwen anpil wi apa. W ap pull up li? Ah wi, m ap reziye m bò sa. Oh mwen menn menn. Anben, avantyè menn, m kwaze yon ti pitit anlè a menn, m pa konnen m ap pale avè l, m pa konn sa moun nan ye pou li menn. Misye annik pase l rape tifi a menn, m tèlman sezi menn. Ki moun sa? M pa konnen monchè, yon patnè l annik rape tifi a l al avè l menn. Li mande m manke dekole tifi a nan men w menn. Ah Kenken monchè pou te rele m monchè Kenken. Bon m pa twò menn, bon gen bagay pou n pale. Ou wè m al kay bòs la, bòs la ap mande m pou, se avèk bòs la pou n chèche wè, pou n konnen si e pa travay ki tonbe tande menn. Ou m di w sa deja, ou gentan yon moun men w pa konn si w p ap plis renmen frè m nan pase moun ou wè a. M pa kwè, m pa kwè. Ou konn sa ou ye zanmi m ou ye, m mete w alèz. Tout sa m ap fè, m mande w konsèy. M te gentan mande w konsèy la deja sa. Men èske w gentan, moun w ap renmen an, kòman l rele? Bon, m poko ka di w non l kounye a, paske e chache m ap chache. Ebyen cheri m nan, m jwenn m gon bon moun m ap ba ou l. E frè m li ye. On bon moun. Sa k di w se bon moun? Li ka fo, ou pa konn si l bon moun. Bon moun li ye, frè m li ye, avè l m ap viv e nou de a sèlman mwen menm mwen kite. Li ka fo, ou pa konn si l bon moun sa ye. On bon moun li ye cheri. On bo ti gason tou. Epi depi w wè l w ap renmen l. E vre sa ye? Wi. Tèt chaje. Wi menn. Genlè e travay ki tonbe menn m pa ka konprann menn. Ah men Kenken dènye travay ki tonbe n ap tou kòmanse pran wout la menn ann ale menn. Oh bon sa. Ebyen frè m nan mwen renmen pou ou sa ye. Lè m wè frè w la, m a di w. Men wè ti gason sa nan, li tèlman renmen m. E m renmen l tou. Talè, m ap ba w randevou cheri epi pou m al rekwaze avèk frè m nan pou m ka montre w li, dakò? Enben ok sa ye. M te kontan wè w. Mwen menm tou bebe. Dakò cheri. Ti chita m mache twòp. Men degaje w ann chita. Ann chita non. Ti rafrèch wi. Sa bon. Wi, pa mal. Bon ti frechè anba l la. Bon ti van. Kòman w ye menm? Sa w konnen. E m gon bagay pou m di w freo, sa fè m ap pede. Kounya w pral di m ou gen mennaj pa vre? Sa yon bon bagay m ap di w, bon bagay nan sans ou menm. Anben, kòmanse ban mwen pase mwen m pa konnen. Gade mennaj w ap di m ou genyen non. Non freo, sa m ap di w la e nan avantaj ou li ye. Yon bon sè konsa menm. Yon bagay m ap jere pou ou a de. Oh! Lage l nan biskèt mwen. Yon bèl ti zanmi m gen m renmen pou ou. M wè w sèl. M te vle fè zanmi m nan renmen ansanm avè w. Men m pa konn si l ap vle non. Li mèt pa vle men pito m wè ou jere sa pou mwen, l ap nan avantaj mwen se vre. Yon bèl ti dam li ye, yon bèl ti zanmi m, li rele Liou Love. Bèl timoun. Mwen pa di l non m non mwen. Non m. Manzè tèlman resan men. Ah, m pa ka pase sa m kwaze a. Oh, mesye, mesye. Gade yon nèg mesye. Gen la mesye. N ap pale de se ti bagay la, konnen n ap ba lapwòch la. Ba lapwòch la, mwen gon bèl ti resan nan mesye. Ou konnen n ap pran ti van. Ti van pase lit, lit, lit. Ah, monchè, men. Sa w konnen m gen la mesye. Gwo pwoblèm m gen la mesye. Peyi a bloke, m bezwen travay pou m fonksyone mesye. M pa konn ki nèg ki gen travay mesye. Travay. Bon kote w kanpe la e de travay nou bezwen n ap pale tou. Nou gen yon bòs nou ki konn ban nou travay. Misye t ap mande pou nou depi avanzè la e n poko wè misye. Jèn nan, m p ap ba w manti, depi w wè nèg la mete m ansanm avè w bat, paske travay lan, fò m travay bat. Ah monchè men, w ap di konsa men, ou serye men? Oh oh! Anben men, depi w ti jèn w ti jèn w ap leve, ou renmen travay, se yon bèl bagay li ye men. Baz, travay m bezwen bat, travay m bezwen. Pale ak bòs la men, epi tou, di l ou gen yon patnè w ki bezwen travay tou men. Potko di l sa paske M pa konn si l ap vle men m ap oblije. M kòmanse pale ansanm avè l men l te prese. Ou pa konprann? Ban m di w yon bagay sè, e pa yon efò fò l vle non. Moun nan gen dwa fè desizyon l paske l poko wè m tou. Sa ka rive l pa renmen m. Mwen menm depi m pale avè l li asepte a, m tande l ap di m li gen moun k ap koze avè l pil pawòl. Men m renmen li m renmen. Men depi moun nan bèl ou ta tou wè li p ap janm pa gen moun k ap koze avè l. Ou pa konprann? Bèl ti pitit, bèl timoun. Oh! Jan wap pale a tou m gon sipriz pou ou tou wi. Talè la ou pale avèm. Ou konnen avan yè pandan m tap chache w la menn. Gon gran bòs menn pandan map chache w m di m pa gen anyen nan pòch mwen m kwaze a misye. Misye ap pale nan telefòn bagay sa yo m tande l pale de yon 100 mil dola bagay sa yo. Apre sa l mande m ki pwoblèm m genyen l te ban m 2000 goud bagay sa yo. Zanmi w li ye kòman? Lè li kwè w li ba ou l? Epa m te konn wè misye deja wi men e pa tèlman zanmi m non. Men m apresye misye menn poutèt jès la l te fè ansanm. Oh tèt chaje sak sipriz la menm? Wi, epi m pap baw manti sè. Vrèman apresye misye menn, m ta renmen pou ta zanmi a misye wi. Nenpòt jan sa ye bagay sa. Oh zanmi avèl freo. Wi. M pa vle w jan, oh ou di poutèt wè l gen kòb. E pa pou kòb la monchè, pou m di w pou sa misye fè pou mwen an. Mwen menm ou konnen konnen se mwen kap devanse fè tout emejensi bagay sa yo pou ou. Sa misye fè pou ou a, e pa poutèt sa misye fè pou ou a pou w gentan vle l pou mwen e si m pa renmen l. Non! Sa pral depan, ou gen dwa pa renmen l. E pa fòse m pral fòse w renmen l non. Men sa vle di mwen m ta vle, tankou si misye ta vin sou ou bagay sa yo. Pou pa ta meprize l bagay sa yo, fò w ta tande l. Se kwè w pa vle m fè renmen kounya. E pa nenpòt renmen, mwen m di w pa fè nenpòt renmen. Ok, paske gen kòb la kounya w gentan chwazi l renmen. Pandan jounen an m panse n ap rankontre a bòs la, si n jwenn randevou n ap tcheke w tande. Enben, fò n ta tcheke m pandan jounen an, mesye. Ah, m di w monchè, nou pa yon nèg konsa. M pa di w pandan jounen non, n ap tcheke bòs la. Depi n jwenn li, rezilta tonbe, n ap rejwenn ansanm M ba l, m ba l, m ba l. Talè, eskize. Ey, èske w panse misye ka travay menm? N ap pran l pou nou menm. M p ap travay avè nèg mouda dlo non, papa. Ou konnen e konsa n travay nou menm. Anben menm. Bon, e pa renmen m renmen l plis pou ou. M mèt di w sa k fè sa? Jou m t ap pwomennen an, pou m byen di w se, m pa t gen kòb. Men misye arive fè yon jès ansanm avè m. Se pou jès misye fè ansanm avè m nan menm. M pa ta renmen pou m ta pou misye ta pèdi sa menm non. Moun nan ka fè jès la avè w men l pa gen dwa e mwen pou ba li pou sa. Moun nan ka jwenn rekonpans lan pi devan men e pa mwen pou ba li pou sa. Non men li menm li pral li gen dwa pral chwazi kounye a lè l fin konnen e sè m ou ye. Li gen dwa pral chwazi pran rekonpans lan nan men w li menm. Non mwen menm Bondye ka remèt li sa l fè a tou. Bondye a men e pa tout moun ki kwè nan Bondye a non. An, sa vle di fò l kwè ladan l? Se pa fòseman fò l kwè nan Bondye a pou l remèt li sa non. Sa l fè a, l ka jwenn li nan syèl. Nan, bon sè m santi m pale twòp. M li te ban m adrès kay la. M ap moute ansanm avè w la pou m wè si n a wè misye. Mwen m pa renmen l non, m pa dakò sa. Kèt, èske w ko konn moun nan ou di w pa renmen l la? M di w m pral moutre w yon moun. Ok, m pa dakò sa, e pa paske moun nan gen kòb w ap di m pral mennen l lakay li. Sa w pral. Bon m di w, w ap jis w ap pale a moun nan pou mwen pou m ka defann kòb mwen nan mouda nèg la monchè. Sa vle di m pa p renmen avè l. M pa di w renmen avè l monchè. Kounye a kòb mwen pral asire plis tou pale avè l dousman menn. Pale avè w yon jan w ap fè enbesil menn. M pa renmen sa mwen. Bon nou li lè pou n ale. Sa m di w lan e sa, bay misye bon love la epi mwen pou m ka byen pase. Wi, ok. Ou mèt ale, n ap toujou. Jounen mesye, fò n tcheke mesye, paske ou konnen bagay yo anpil nan mesye, madanm a pitit mwen ki mesye bagay yo anpil nan mesye. Fò n Enben, pa gen pwoblèm, n ap jere sa pou ou. E jèn a jèn nou ye. One love mesye. Anben, ok. Tcheke nou, wi. Tcheke nou. Bon, lòt dènye ankò, bay. Ale mesye. Anben, ok. Ti jèn yo gen vizyon, men nou ap wè men gen ti jèn nan ki ta travay vre, jwenn li pa jwenn, frè. Mwen sa mwen, m toujou di w sa mwen. Wè mwen menm m ap travay yon bòs, m p ap fè bòs la nève sou mwen. Paske m pa konn nèg ki pa ka travay. Nou prale men pou n ka rejwenn bòs la men. Anben, ok. Ebyen freo, m ap fè la. M pral kote yon moun. Oh, bon ansanm avè m w ap chanje wout ansanm avè m. M pral jere yon bagay, ok. Ti dam m konnen m ap pale avè l pou ou a, m pral kote l. Anben al jere sa non sè. Dakò cheri. Kèt mesye, sè a fè m apresye l menn. Tout sa m di l li konprann mwen menn. M pa ka pa renmen sè sa vre non, m ap fè tout sakrifis bagay sa yo pou m ka kontinye l lekòl pase manzè nan sans mwen anpil. Bonswa demwazèl. Bonswa. Kòman w ye? M trè byen, wi, e ou menm? M pa deranje w silvouplè? Pa deranje m non. Bon, yon bagay m t ap mande w, yon moun m ap chèche la, pandan w kanpe la w pa wè l pase mwen? Kiyès? Yon ti gason, li yon ti jan. M pa wè moun sa pase la non. Yon ti gason kòmsi tèt li yon ti jan bay, li pede a yon pakèt rad chire sou li, M pa wè l. Bon, ok, ebyen dakò, mèsi, m pa gen pwoblèm. Ebyen ok, m ale demwazèl. Dakò. M tou pa sou sans demwazèl la vin deranje m nan, m pa konn kot demwazèl sa sòti non. Bonswa jenòm. Bonswa, kòman w ye? M anfòm, wi, e ou menm? Mwen byen, e ou menm? Donk, yon moun m ap chèche la, pandan w kanpe la, ou pa wè yon jenòm pase la mwen? Fò ti kanpe mwen isi, mwen fò ti kanpe. Non, yon moun m ap mande w la, mwen gen yon ti jan yon rad chire sou li, ou pa wè l pase la? Ou di m pa t konn wè misye bò isi a vre. M ap sonje m te konn wè misye. Èske w pa wè l pase la pandan w kanpe la, e sa m di? M ap sonje m te konn wè misye vre. Bonjou demwazèl. Kòman w ye? Tèt ti gason sa pa dwat. Non cheri. M poze w kesyon w pa reponn mwen ou retounen di m bonjou ankò. Tèt ou pa klè? Ah, genlè tèt mwen pa klè vre. Men kòman w ye, ou byen? Gras a Dye m anfòm. Men m mande w èske w pa wè yon jenòm pase la pou mwen se sa m di w. Ah, kòman non w rele? Sayou, poukisa kesyon sa? Sayou, yon bèl ti non. M amourez li. Si l pa t bèl, m pa panse yo t ap ban m non an. Yon bèl ti non. Kijan m ap fè pou m gen w menm? Sa m ap di m la, m jis poze w yon kesyon. Si w pa wè l, di m ou pa wè l epi w fini. A m ap di w la pa enterese w tou? Non, l pa enterese m. Èske w pa wè jenòm nan pase la menm? Ah, kite m pale sa m ap di w la. M renmen w menm. Sa pitit sa ap di la? Ou pa wè l wi ou non? Ah, bon m di w m renmen w ah. E sa m ap di w la ki enpòtan pou m la? Ebyen m ale. W ale, sa m ap di w la pa enterese w? Si w pa wè l, di m ou pa wè l epi pou m ale, m pa vin la, m pa. Ebyen m ale wi. Poko ale non. Sa m ap di w la pa enterese w? Ah, yon jenn fanm konsa ap pale avè m, yon bèl blòdè tankou m. Ap pale avè l, l ap fè zizi. M genlè pa konn koze vre mesye, fò m al sou Play Store m al download pawòl yo pou m ka koze mesye. M sanble yon gwo mawozo vre. Bagay sa ban m pwoblèm anpil. M ale. Kèt men. M te gen randevou a 2 moun m te ba yo adrès la m poko wè yo. Genlè pèdi nan wout la men. M pa panse sa non ay yo pa egare. M ap fè yon ti chita la toujou m wè. Bòs la. Bòs la ap gen. Koze. Sa k pase? Bonswa, kòman w ye? Trè byen. Ay de sa w lòt ap pale m nan? Wi men e de li m di w m t ap chache. Ou gen rezon w te prèske fou pou li a papa. Ah oblije menn konn bagay konsa li ye. Sa bon, gen nan vi a li pi danje. Oblije menn konn. Anben chita non, chita, m pa ka kanpe non. Li mèt chita. Nou pa vin pou n rete non menn. Non li mèt men m ka fè yon ti chita. Se pou nou te fè yon bagay pou mwen menn. M te di sè m nan sa menn, m te di l m ap pase lakay ou a menn. Paske w te ban m adrès la, donk pou m te ka montre w sa w te fè m. Non, sa pa pwoblèm baz, sa pa pwoblèm. Men la m la pou m ede moun mwen. Non, chita non, chita. Fè yon ti chita. Mèt fè yon ti chita men. Ti so la kuit wi menn. Oh, ou fistre menn. Ah, ou konnen menn, ou konnen, ou konnen mwen depi e bèl moun m pa ka pa fistre menn. Anben, sa w ap fè? Ah, m pap ba w manti. Tèt ou gentan pran, ou gentan pa nan plas ou la. Ah, tèt mwen gentan pati, m gentan apresye wi papa. Oh. Sa w ap pale fò met men sou ou. Ah, relax mon chè, relax. Oh, men pa gen dwa pale la met men sou men se la. Mwen li pou manyen w sèlman, sa li pou Se ke l pale l fini. M pa wè se yon pwoblèm, se si m manyen w, Ou ka pa wè l se yon pwoblèm, pou mwen l se yon pwoblèm. Bon. M pa gen pwoblèm cheri. Bon gade, on bòs w ap pale, gad kote, gad bèl kay mwen, m chita, m poze. On bòs? Wi. Ou pa kwè m se on bòs cheri? M pa di sa non. Oh, m pa ka di m pa kwè w se on bòs. M ta fè di pa bòs la, m pa konnen. Men ok cheri, gad bèl kay mwen, ou pa ta renmen gen youn?